Alexandre, poukisa rezidans Sendomeng? Sa rezidans Sendomeng ka itil ou? Sa w ka fè a rezidans Sendomeng menn? Ah, ou ta di m rezidans yon lòt peyi, men pa Sendomeng menn. Ou fou, sa rezidans Sendomeng ka itil ou? Sa a, se pawòl anpil Ayisyen. Bon, gen anpil menm ki di m, menm si yo ta jwenn yon rezidans Sendomeng atè, yo p ap pran l. M padone anpil nan yo paske yo pa konnen. Lè w pa konnen, ou ka fè anpil erè. Jodi a la, m ap fè ti videyo sa a pou m kapab pataje ansanm avè nou kèlke avantaj ke rezidans lan bay. Mwen gen rezidans pa m nan nan men m la. M ap rapidman montre nou li. Sa a se rezidans lan. Se yon rezidans pèmanan ke m genyen. Isi a la a Sendomeng genyen 3 grand kategori de rezidans. Gen rezidans tanporè, gen rezidans pèmanan epi gen rezidans definitiv. Mwen menm m te gen rezidans tanporè, kounye a m vin gen rezidans pèmanan. Ann ale rapid, kèlke nan avantaj ke rezidans lan bay. Premye bagay, se rezidans lan ki pèmèt mwen pa ilegal nan peyi moun yo. Se rezidans lan ki pèmèt ke m pa an sitiyasyon iregilyè nan peyi moun yo. Dezyèm bagay, rezidans lan pèmèt ke m ka fè tout tan ke m vle isi a Sendomeng. Rezidans lan pèmèt ke m ka fè tout tan ke m vle isi a la Sendomeng. Yon moun ki vin vizite isi a Sendomeng pa ka fè tout tan l vle. Yon moun ki se touris isi a la Sendomeng pa kapab fè tout tan l vle. Paske li pa genyen yon rezidans. Yon moun ki touris ka fè 30 jou, gen moun tou ki ka fè 60 jou, konsa tou gen moun ki ka fè 90 jou, men li pa ka fè tout tan l vle. Mwen menm ki gen rezidans, m ka fè tout tan m vle isi a Sendomeng, paske m gen yon rezidans ki pèmèt mwen fè sa. Pa egzanp, si m ale Etazini, m pa ka fè tout tan m vle, paske m s on touris Etazini. Si m ale an Frans, m pa ka fè tout tan m vle, paske m s on touris an Frans. Men, Sendomeng, m ka fè tout tan m vle, paske m gen yon rezidans ki pèmèt mwen fè sa. Yon moun ki vin Sendomeng tankou touris pa ka fè tout tan ke m fè. Paske touris la gen yon nonb de tan l ka fè. M swete nou konprann sa. Ki lòt bagay ankò? Demen maten la a, m gen dwa pran yon vòl, m al fè yon semèn Brezil, oubyen m al fè yon semèn Etazini, oubyen m al fè yon semèn an Frans. Aprè semèn nan, m ka pran yon lòt vòl, m tounen Sendomeng. Lè m rive Sendomeng, èske y ap kite m antre? Byen si y ap kite m antre paske m gen yon rezidans ki pèmèt mwen viv Sendomeng. M pa menm bezwen mande yon viza pou m vini isi a Sendomeng, paske rezidans lan ban m dwa pou m antre isi a Sendomeng. Rezidans lan pèmèt mwen ka fè tout tan m vle isi a Sendomeng. M pa bezwen al mande viza, paske m gen yon rezidans. M ka pran yon vòl la, m ale ann Espay. M fè yon semèn epi aprè yon semèn, m tounen Sendomeng ankò. Lè m rive nan èpòt la Sendomeng, èske y ap kite m antre? Byen si, paske m gen yon rezidans ki pèmèt mwen rete Sendomeng. M ka pran yon vòl la, m ale, an n di, ann Almay. Aprè yon semèn, m ka tounen Sendomeng san pwoblèm. Paske m gen yon rezidans ki pèmèt mwen fè sa. Lòt avantaj ankò, rezidans lan pèmèt ke m travay Sendomeng. M ka travay Sendomeng san pwoblèm. Mwen gen yon rezidans ki pèmèt mwen travay. Yon moun ki touris pa kapab travay Sendomeng. Men mwen menm, m ka travay Sendomeng san pwoblèm, paske mwen gen yon rezidans ki pèmèt mwen fè sa. Yon lòt avantaj ankò ke rezidans lan ban mwen. Si m pral mande yon viza, m pa bezwen al Ayiti pou m al mande l. M ka mande viza a isi a Sendomeng, paske m gen yon rezidans. Ann di, m vle al mande yon viza pou m al vizite Frans. M pa bezwen al Ayiti pou m al mande viza. M ka mande viza sa a isi a Sendomeng, paske mwen gen yon rezidans. Rezidans lan ban m dwa sa a pou m mande viza a Sendomeng. Si m pral mande yon viza pou m al vizite Espay, m pa bezwen al Ayiti pou m al mande viza a. M ka mande viza a isi a Sendomeng paske m gen yon rezidans. Si m pral mande yon viza pou m al vizite Meksik, m pa bezwen al Ayiti pou m al mande viza a. M ka mande l Sendomeng paske m gen yon rezidans. Rezidans Sendomeng lan ban m dwa sa a. Lòt avantaj ankò, m ka travay Sendomeng, m ka fè biznis Sendomeng paske m gen yon rezidans ki pèmèt mwen fè sa. Gen anpil lòt avantaj ankò. Ou menm ki gade videyo a, ou ka toujou kite yon kòmantè pou w di sa m pa di. Pa bliye abòne, pa bliye ede m pataje videyo sa. Nou konn non m deja, se Alexandre. N ap wè demen si Dye ve nan yon lòt videyo.